Bonswa mesye. Bonswa frè m, madanm ou pa la baz? M pa menm idantifye m kiyès ou ye menm frè m, madanm mwen pa la. Ki moun ou ye frè m? An kiyès m ye a? Dayè yo di m se la madanm ou rete e m pa t konnen yo ban m adrès kay la baz. M vin tcheke madanm ou. M pa t di moun envite m nan krèy baz. M pa t di moun envite m nan krèy. De ki krèy w ap pale m la menm? De ki krèy w ap pale m la? Baz, ban m esplike w yon bagay. Gen 3 medam, m pa menm rekonèt yo. M pa menm rekonèt yo papa, yo envite m nan yon krèy. Èske w tande m? M tande wi. Yo envite m nan krèy. Madanm ou ladan papa. Madanm ou. Madanm pa m nan? Madanm pa w la menm. Li ladan. Li envite m nan yon krèy. Pandan nou fin fè tout bagay baz. M te gen afè m nan pantalon an papa. Yo pran tout afè m nan pantalon an. Tout afè m nèt. Yo pran tout afè m baz. Se kay madanm ou m te konnen se la m vin tcheke baz. Baz, m tande tout sa w di m. Dakò. La femme. Fanm engra men. Madanm mwen fè tout bagay sa yo men. Oh, bon m di w madanm ou. Kouman se vini, m ap pile, m ap pile. M p ap konsève fanm krèy lakay mwen baz. Kisa w te gen konsa men nan pantalon men? Medam yo arive pran men. Monchè, ban m di w, m gen 10 goud, m achte yon bout aran. Sèl 10 goud la m gen, m achte yon bout aran, m manje ak yon lam. A vle di, e pou 10 goud men ou vin voye pòt lakay mwen la men? Kòman sa, e pa lajan l ye, se pa lajan l ye. Menm yon bout savon m gen nan dèyè pòch pantalon m nan, medam yo pran bout savon an. Lè m rive la, sa m pèdi a matant mwen? Di matant ou l fini.